Nini vle al avèk de gason, èske ou vle al avèk Nini avèk lòt jenòm nan? Menm pa kè, menm. Ki kesyon ke poze? Ant konp. Bonjou, bonswa tout moun, nan videyo jodi a nou pote pou ou, pwòp de balon. Ok, se yon videyo pwòp de balon nou pote, nou vin fè yon ti pale de kisa, de kisa ki ladann. Nou gen yon demwazèl anndan pwòp de balon ki chwazi al avèk de nèg. Ok, sa vle di la, demwazèl la chwazi al avèk de nèg, epi gen yon nèg ki pa dakò, li pral di li pap alèz pou li avèk de nèg, pou li kòmsi la pou li gen yon matlo. Anfèt, m kapab di sa. Ou menm ki pa t ko abòne a chanèl la, abòne, pataje videyo a epi fè l rive pi lwen. Pa bliye, ann swiv ansanm. Antre dirèkteman anndan videyo a, ann swiv. Konpreyansyon avèk kominikasyon, kisa k pi enpòtan pou ou? M pa. Kòman w rele? Keyla. Ok. Kisa w fè kòm aktivite? Kisa w fè kòm aktivite? M nan kolèj, m high school. Ok. Ou ka wè balon pete pou demwazèl la, poukisa? Gwosè a, just gwosè a. Bonswa. Bonswa. Se kòman w rele? Kevin. E poukisa w pete balon? Because se baz mwen m ye. Ok. Yeah. Hello. Hello. Se Kòman w rele? Dudley. E poukisa balon w pete? Paske m pa renmen ti dal ki nan pye l lan. Ok. E ki sandal ou renmen? Ki sandal ou renmen? Talon. Talon? Wi. Fò l wo. So, ou renmen fi ki wo or talon an te sipoze wo? Te sipoze m te menm jan avè w. Bonswa. Bonswa. E kòman w rele? Clarens. Kisa ki fè w pete balon? Just paske l manke matirite. So, poutèt laj lan or like aparans lan? Aparans lan. Men ou pa pale avè l pou konnen si l manke matirite or? M gentan ka devine. M son FBI. Ou son FBI? Ok. Ou vle ajoute yon bagay? Non, mèsi. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? Sony. E poukisa w pete balon? Li pa type mwen. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? OJ. E poukisa w pete balon? M jis pete l paske se pou ryen. Li bèl. E li jis like, m pa konnen vrèman paske li pa prezante l ase pou m te ka wè kèk bagay lakay li. Omwen si l te prezante l, at least m te ka wè omwen kèk bagay ke li te ka enterese m. Mwen jis pete l pa pou anyen, pa dout. Li bèl, li gen stil, tout sa, but se sa ki enterese m, se jis li te ka prezante l epi just l'art de parler, sa ke jan l pale oubyen jan ke m. La. Bonswa. Nou ka wè ke pa gen okenn balon ki pete jiska prezan. So, nou pral mande yo poukisa. Bonswa. Bonswa. E poukisa balon pa pete? So, depi lè l ap vini an, so, m renmen like fason l mache and then fason l abiye tou. Sa montre m ke li se yon moun ki ka pase. Ok. Bonswa. Bonswa. Se kòman w rele? Boubou. Poukisa balon w poko pete? Balon pa pete, cause m renmen jan outfit ki sou li, jan l kanpe, ou konprann? That's why. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? Kevin. Ok, Kevin, poukisa balon poko pete? M pa pete l paske se yon bèl fanm. Jan m ap gade l lan, wouj, li just nan tout sistèm mwen. Ok. Bonswa. Alo. Kòman w rele? Dudley. Ok, Dudley, poukisa balon poko pete? Paske m wè l nan type mwen, li menm wot avè m. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? Clarens. Ok, poukisa balon poko pete? Paske mwen wè l byen prezante tèt li. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? Sony. Poukisa balon poko pete? Paske li bèl anpil, li anfòm. Dakò. Bonswa. Bonswa. Kòman w rele? OJ. Poukisa balon ou pete? Kòman m ka di w, m jis pete balon paske m m pa jis gade sou bote, m plis gade sou kalite. Epi tou ki tip de moun lan. Li gen dwa bèl, epi tou menm gon bagay ke l manke lakay li. Wè sa m vle di w? Li pran tan omwen pou m ka konn kijan moun nan ye. Paske m gen dwa chwazi epi tou menm mwen kòmanse ap pale avè l epi tou a sa m vin regrèt paske mwen te kenbe balon an, se tou sa. Men pou sa, èske w pa ta renmen poze l yon kesyon avan ke ou gentan di w pa konnen l? Wi, petèt. Petèt li gen dwa gen nenpòt 5 a 10 nèg ki enterese ansanm avè l, but m gen dwa gen yon grenn rezon ki fè ke m pa enterese. Petèt m gen dwa pa di l, ou konprann, se jis rete pèsonèl. Ok. Mèsi. Jiskaprezan, rete 6 balon ki pako pete. So, èske w ta renmen poze yo yon kesyon? Ta renmen yo pale de tèt yo. Prezante tèt yo. Like, prezante tèt yo, ki kesyon, kòman, and all that. Yes. Ok. Èske w ka fè yon ti pale de plis de tèt ou, silvouplè? Mwen rele Boubou, m gen 26 an, m ap travay. That's it. Ok. Bonswa. Bonswa. Demwazèl la di ke, èske w ka fè yon ti pale de tèt ou? Well, I'm an artist and I'm an engineer mixing and I'm a self-made and yeah, that's it. Yeah. Ok. Bonswa. Bonswa. Demwazèl la, kesyon an se èske ou ka prezante tèt ou? Of course. M se Dudley. M fini lekòl. M al travay. M fè mizik. M DJ. That's it. Ok. Bonswa. Bonswa. Kesyon an se, èske w ka fè yon ti prezante tèt ou? Non pa m se Clarens. Antanke gason, mwen fè tout bagay e m gentan gen metye m e m ap aprann plis toujou. Ok. Bonswa. Bonswa. Kesyon an se, èske w ka fè yon ti prezante tèt ou? M se yon atis, businessman, entrepreneur, and that's it. Ok. Ok, pandan nou t ap poze kesyon yo, ou te pete balon ou, nou ka konn poukisa w pete balon? Yeah, exactement. So, ou te poze l yon kesyon, pou poze chak moun yon kesyon. So, li sote m, al poze lòt eleman an kesyon, m chwazi pete balon pou sa. Ok. Aktyèlman la, nou gen 5 balon, Jenny, e n ap di w pou ou elimine 2. Ou pral gen 2 balon w ap elimine se swa pa ou pa atire fizikman oubyen repons lan pa t ase sifizan pou ou. Ok, mwen vin avè l. Ok. E poukisa ou pete balon, Jenny? Because li sanble vrèman pa serye nan repons li bay yo. Ok, ou vle ajoute yon bagay sou sa? Non. Dakò. Poukisa ou pete balon? Because li ap pale, li mete tèt li atè. Oh, ou te vle eye contact? Yeah. Ok. Ou vle ajoute yon bagay sou sa? Pa gen pwoblèm. Dakò. Wi. Ok, so far nou gen 3 balon ki rete. Èske youn nan nou mesye pa gen yon kesyon pou demwazèl la kounye a? You gen yon kesyon? Ok. Èske w ta renmen gen pitit? Wi, avèk yon moun ki panse li ka yon bon papa. Konbyen konsa? Kòman? Konbyen? Mwen pa gen vrèman gen repons avèk kesyon sa because mwen pa konnen futur. Ok. Ki jan de fi w ye, pa egzanp, ou se yon fi ke ou renmen 50-50 oubyen ki jan w ta renmen? Lè w ap pale de 50-50, w ap pale de kisa egzakteman? 50-50, pa egzanp, a gason oubyen ou la pou sipòte gason, menm si ke l pa ta ka bay. W ap pale de relasyon? Yeah. M pa panse nan relasyon gen 50-50. Because anndan yon relasyon, kèk lè li 70 li 30. Sa pral depann nan moman nou ye an. Ok. That's it. Dakò. Ok, Jenny. Pa gen lòt kesyon ankò? Non? Ok. Ok. M ta renmen konn ki sòt de moun li renmen. Ki sòt de moun ou renmen, Jenny? Yon moun ki ka fè m renmen l. Kòman lan, ki sans ou di yon moun ki ka. Yon moun ki gen konfidans, ki konn kòman pou l fè yon fi renmen l. Ah, ok. That's it? Yeah. Ok. No more questions?